Manman, epa w te gen labapen toujou? Wi, John, m te gen yon bon ti bagay ki rete. Kounye a la, m ap bouyi l, omwen pou m wè si m ka al brase lari a. An, dakò man, pa gen pwoblèm. Apre sa manman, m gon bagay m t ap mande w wi. E dènyèman la, lè m ta pral depoze CV m nan, m kwaze avè yon ti patnè. M bliye non misye, misye di m nan zòn nan l rete. Men ta sanble l pa vin rete lontan non. Misye, oke! Misye rele Lòm nan. Ou rekonèt misye manman? Ki bagay John? Ou nan kòlèt ti gason sa a? Kòman sa manman? Pouki w di sa? Se pandan m te fè yon poze m epi m vin rankontre ansanm avèk misye. Epi m te swaf yon dlo, epi m tou pase lakay li wi manman. Ki bagay John? Wouch Bondye! Pitit mwen an mouri. Kòman sa manman? Ki bagay mwen m ap di m la? Asasen ti gason sa a ye wi John. Asasen? Manman, kote w soti ansanm avèk koze sa? Bon, te kwè m pa konn wè misye sou katye a deja. Kòman w fè konn bagay sa? John, dlo w ap di w te swaf ou te al kay ti gason an, ou te al bwè a. Ou te bwè dlo a pitit? Non manman, m pa t gen chans bwè dlo a non paske ide m pa t di m bwè dlo a. Wouch! Mèsi Bondye! Men, ou pa di m non manman, kote w jwenn ansanm avèk koze sa? John, se tande m tande y ap di sa sou katye a wi pitit. Ki koze sa? Bon, sa manman m ap di konsa? An? Sa vle di, pou sa w fè kè m kase konsa manman? Mwen menm m panse se yon bagay ou konnen wi. Pitit, gen rimè k ap kouri ki di ti gason sa a, li touye ni manman l ak ni papa l wi. A manman! Nou menm, a, nou pa janm p ap okipe rimè, yon seri de bagay n ap tande, nou pa menm chèche verifye yo menm. A, manman, antoulèka mwen, m pa la non, m ap vini. John, veye w, veye w John, m wè w pran pòz ou paske w fin lekòl ou entelektyèl la, ou pa ka tande m, tande w ap pale m de rimè, m di w yon bagay ou menm w ap di m rimè. Antouka, e sa m t ap di w ankò, piga w pati ansanm avèk telefòn nan non, m ap bezwen telefòn nan pou m ka rele tonton w. Non manman, telefòn nan pa sou mwen non, telefòn nan anndan, ou mèt antre anndan, w ap wè telefòn nan. Ebyen pa gen pwoblèm John. Sèlman pridan John. Pridan m di w. Ah manman, ou pa bezwen enkyete w, m ap vini. Mesye Dorval, m p ap ba w manti, m pa jwenn mo pou m eksprime kontantman m non. M pa jwenn mo pou m remèsye w non Mesye Dorval. Moun tankou w yo, se moun ki difisil a jwenn wi Mesye Dorval. Mèsi anpil wi. Mèsi anpil Mesye Dorval. M si e sèten se Bondye ki mete w sou chimen m. E m pa ba w manti, ou p ap regrèt non jès sa w fè a. Mèsi anpil wi Mesye Dorval. Magdala! M pa bezwen tout remèsiman sa yo nan men w. Yon sèl bagay m ap mande w, se pou w fè m konfyans. Paske lè m ap gade w, ou se yon bèl dam ak anpil kalite lakay li. M panse ke m p ap rete plis non, paske mwen gen anpil travay k ap tann mwen. Men, m espere nou pale nan telefòn. E konsa tou, w a va konnen plis de mwen. Dakò, Mesye Dorval, pa gen pwoblèm. M pwomèt ou ke n ap toujou kontinye pale. Evite mete mesye devan non m. Ou mèt rele m Dorval tou senpleman. Oke, oke. Pa gen pwoblèm Dorval. Ebyen m ale wi, m panse ke n ap pran yon lòt fwa ankò. Dakò Dorval. Sèlman, m swete w pridan wi nan wout la. He he! Bon, men sa m t ap chèche a. Wè la a, sa a pa gen dout nan sa. Sa se Bondye k voye l ban mwen. Wi, sa se Bondye k voye l sou chemen m pou l ka retire m nan mizè a. Wouch! M pa ka kenbe koze sa a pou kont mwen non. Te m al benyen pou m ka ale kay sè m nan. M ap tou gen chans wè Diana. Wouch papa! Bagay yo pral chanje pou mwen. M ap resi soti nan mizè sa a atò. Mezanmi! Gade se kounye a m ap sonje. Ki lè sa vwazin Edna voye yon manje ban mwen. M fin manje manje a, m pa janm remèt veso moun yo non. Gade koze mesye. Tèt chaje wi. Ban m rele, ban m rele Dora pou m ka fè Dora pote, pote veso a ale bay vwazin Edna pou mwen. Dora! Dora! Wi papa, men m ap vini. Men mwen wi papa. E gade non Dora, ou sonje vwazin nan te voye yon manje pou mwen? Wi papa, m sonje sa wi. Ebyen gade Dora, m pa t gen chans pou m pote veso a ale pou vwazin nan. Gentan antre anndan an, pran veso a epi pote l ale pou vwazin nan pou mwen tande. Dakò papa, pa gen pwoblèm non, m pral pote l ale. Avan sa Dora, veso a te gentan lave? M pa ka pote veso moun yo ale tou sal non. M te gentan lave veso a wi papa. Dora, ou te lave veso a epi ou pa t tou pote l ale Dora? E pa fòt mwen non papa. Bliye m te bliye wi m pa t gentan pote l ale. Ebyen dakò cheri, pa gen pwoblèm. Gentan, gentan antre anndan al pran l, pote l bay vwazin nan pou mwen tande. Vwazin Edna! Vwazin Edna! Wouy! Vwazin nan sanble pa la. Ban m rele Jimbo. Jimbo! Jimbo! Woy! Sa vle di Jimbo, si m ap rele w, ou pa ka reponn? Oke, oke, ou rele m. Se pa vini m vini jwenn ou la a? M mèt ale? Non Jimbo, poko ale. Di m non, kot manman w? Vwazin Edna pa la? Non Dora, manman m pa la non. Manman m ale nan mache. Men si w vle, m ka rele papa m pou ou wi, paske se papa m ki la a wi. Non Jimbo, mèsi. Ou pa bezwen rele papa w. E manman w m te bezwen, ou pa bezwen rele papa w. Jan papa w gen defo sa a. E bagay sa m pa renmen ansanm avè w la e. Kounya la w ap di papa m gen defo. Sa papa m gen l gen defo a? Papa w pa gen defo vre. Papa w gen defo, epi papa w gen move jan. Wouyy, men papa w, m ale tande. Ey, Dora, kanpe non. Sa w gen? E pa kon w wè m non w ap vire do pou w ale? Wi papa, m tande o, o ou gen defo, non sèlman w gen defo, epi ou gen move jan. O, mwen menm Jimbo? E pa w ap fè manti sou mwen Jimbo. Kilè m te di sa? Se vre Dora, se vre, ou te di l, kounya la ou sot di l. Kisa w te bezwen menm Dora? Ou vini la, ou kanpe ap pale avèk Jimbo, kwè m ap vini an, m wè w fè sa w deplase pou w ale. Di m non, kisa w genyen? Kisa w te bezwen? Se pa anyen m te bezwen non vwazen Andre. Se yon, se yon ti manje wi, vwazin Edna te voye pou papa m, epi m pa t gentan pote veso a pou li, kounya la, ou wè m te pote veso a tounen wi. An, li te voye yon ti manje pou papa w. Ebyen, ban m veso a non. Ou mèt ban m veso a wi. M a bay li pou ou, kòm Edna pa la. Men veso a wi vwazen Andre, Mèsi wi. Men li wi Dora. Lè m te di w papa m, lè m te di w papa m janti a, ou te konn se blag m t ap fè. Men ni, ou te vle se manman m ki te pou pran veso a nan men w, ou panse papa m pa t ap pran l. Gade men l pran veso a nan men w pou l al mete veso a la. En! Kounye a la ou t ap chèche yon moun ki gen move jan. Se papa m ou t ap vin dèyè? Wi, Tobi. E sa m wè la a wi. Papa w janti anpil. Ebyen m pa rete non, vwazen Andre. M ale. Dora! Dora, gentan tann mwen! Tann mwen m prale lakay ou ansanm avèk ou pou nou ka al jwe. Ou mèt tann mwen. Papa, m prale kot Dora a wi. M mèt ale papa. Ou mèt ale wi Jimbo. Ou mèt ale, ale ansanm avèk Dora. Ah, ok. M kòmanse konprann. M kòmanse konprann bagay yo. Edna ap voye manje bay Patrick. Ok. M ap tann li vini la a pou m koresponn ansanm avèk li. Depi m wè gason nan voye pwen sou stati fò yo mete w kouche pou yo teste w. Ou pa ka gason ou nan voye pwen sou stati. Fò yo mete w pou yo Alex, teste w pou yo wè. gade, gentan pran galon sa nan men m. Al achte yon ti galon dlo pou mwen pi ba a la a. Ah manman, m pa santi m kapab la non manman. Kounya la man, m ap gade yon ti videyo la man, ou kite w vin deranje m la ou m al achte galon dlo. Ah, man ou mèt mete galon anndan an. M ap pran galon an talè, m pral achte dlo a pou ou talè manman. M pa santi m kapab kounya la non. Oh! Gade kòman Alex frekan. M soti deyò kòrèkteman avèk yon galon, m ba ou m di w pou al achte yon ti dlo pou mwen pi ba a. Ou fè m konprann ou pa santi w ka fè anyen w ap gad videyo pou m al met galon anndan w ap al achte l pita. Se pa voye m voye w Alex. Ah manman, m di w m pral achte galon dlo a pou ou pita. Ou mèt mete galon anndan man, m pral achte l pou ou pita wi. Talè, Alex, se pa ou menm m tande Daline ap voye achte dlo a la ou pa vle ale a? Mwen menm pa a, se dèyè m pral dèyè dlo a la a wi. Ban m galon an non man, fò m pral dèyè dlo a. Se papa w ki te pou fè bri sou tèt ou pou al dèyè dlo a? Gade l, la s papa w. Al dèyè dlo a ban mwen. Diana? Diana? Gentan vini m pale w. Men mwen wi matant. Ki kote w te ye la a menm? Deyò a nan lakou a m te ye wi matant. M te fè yon ti chita. An, oke, pa gen pwoblèm. Gade non! Nan mache a m t ap voye w ale la a wi. M t ap voye w nan mache a pou te ka al achte yon ti pwason pou mwen. E m anvi kwit yon ti pwason jodi a la. M ap voye w al achte l pou mwen, tande. An, pa gen pwoblèm non matant. Ou mèt ban m kòb la wi, m pral achte l. Toby, ann ale ansanm avè m tande Toby. Alon Diana sa papa, ou pa janm pa bezwen ke. M ap rele manman w vin deyò bò isi a, si w prale ansanm avèk Toby. Men non, gentan fè rapid, al achte pwason an tande. Sa André dwe gen la a? Depi anba a m wè l rete tou move konsa. Kounye a Edna, ou vin sot nan mache, ou pa ka salye m. Salye w nan kisa André? Depi lè m ap vini an, ou tou move, yon valiz byen lou nan men m. Mwen antre al mete l la? An, oke. Valiz la lou nan men w. Ou antre al mete l la? Ebyen ou konn sa k pase Edna? Fin met valiz la la, epi sòti vin jwenn mwen.